Nou menm o nivo sektè jenès ayisyen, nou konstate depi aprè enstalasyon Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, gen yon lantè bò kote konseye yo. Nou menm o nivo sektè jenès ayisyen, ki gen yon ansanm dòganizasyon sosyal, òganizasyon estidyantin, òganizasyon politik ak de gwoupman fanm k ap batay nan peyi a, antanke moun k ap reflechi, antanke avangadis sosyete a, nou di fòk Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon sa kòmanse pase alaksyon. Nou konnen atant popilasyon an li anpil. Si n ap teni kont de tout sa k ap pase nan 10 depatman jewografik peyi a, espesifikman n ap pran 2 gran depatman ki se depatman Lwès la e depatman Latibonit, kote ke popilasyon li pa ka jiskaprezan vakye avèk, evakye avèk aktivite li. Nan kapital la espesifikman, si n ap pran gran sid e gran nò peyi a ki konplètman verouye, kote ke nou gen yon ansanm de madan sara, yon ansanm de komèsan, yon ansanm de zòm dafè e de fanm dafè k ap evolye nan lòt depatman yo, yo pa ka rantre nan kapital la vin achte machandiz pou al distribiye nan lòt depatman yo. Nou menm o nivo sektè jenès ayisyen, antanke moun k ap reflechi, moun ki chwazi sipòte yon patriyòt, yon sitwayen konsekan nan peyi a, yon moun de trè grand valè nan peyi a ki se Mèt Iswick Théophin, nou kwè ke jounen jodi a la, fòk gen yon bagay ki fèt, fòk Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon sa a kòmanse pase alaksyon. Popilasyon an pandan 33 dènye mwa ki sot pase la yo, yo pa janm sispann konnen de sitiyasyon difisil. Sitiyasyon sekiritè, nou gen kesyon enflasyon, sa n rele la cherté de la vie a ki pa janm sispann ogmante. Sitou n ap pran pwodui de premyè nesesite yo k ap grenpe a gran pa, nou di fòk gen aksyon ki kòmanse poze sou pwen sa. Kesyon jenès la, nou tout konnen l, si n ap pran 10 dènye ane ki sot pase la yo, nou gen de jèn ki oblije al chèche yon myezèt nan peyi Chili, nan peyi Brezil, nan peyi Etazini, pou de rezon ekonomik, paske yo pa entegre yo, yo pa enplike yo, yo pa ba yo plas yo nan espas desizif yo. Nou menm o nivo sektè jenès ayisyen, nou di fòk Konsèy prezidansyèl de tranzisyon sa kòmanse pase alaksyon. Fòk yo sispann fè dilatwa. Popilasyon an li pa ka sipòte ankò. Moun k ap viv nan abri pwovizwa yo, yo pa ka sipòte ankò. Se lafamin, se lafamin, se lafamin, se ensekirite alimantè sou tout fòm, se kesyon kòripsyon, se kesyon chomaj kote ke gen de jèn diplome nan peyi a ki pa ka fonksyone, se kesyon fuite des valeurs, jan n t ap di l talè a, kote ke nou gen de valè entèlektyèl ki oblije kite peyi a pou y al chèche yon myezèt nan peyi Chili, nan peyi Brezil, nou pa ka sipòte ankò. E si n ap pran klas mwayèn nou genyen jounen jodi a la, ki se yon klas mwayèn ki totalman dekapitalize, nou mande pa rapò avèk sa nou genyen nou menm nan sektè jenès ayisyen, kote ke nou gen yon ekip ki solid, se de kad, de jèn diplome, de jèn ki gen konpetans nan peyi a, ki dwe, ki ta dwe ofri konpetans yo pou sèvi Leta, jounen jodi a la se kouri y ap fè yo kouri. Nou mande fòk klas mwayèn sa li rekapitalize. Li pa posib, li pa posib pou gen de antrepriz prive ki oblije fèmen pòt yo akoz de fenomèn ensekirite a. Li pa posib pou pa gen yon relans de laktivite ekonomik. Kòm nou menm o nivo sektè jenès ayisyen, nou di, e rezon sa ki fè ke tou nou chwazi Mèt Iswick Théophin, paske nou kwè ke fòk gen yon relans. Nou kwè fòk gen yon relans de laktivite ekonomik ki akse prensipalman sou youn nan sektè ki te jwe yon wòl pòtè, yon wòl de jeneratè de revni nan peyi a, nan istwa peyi a, jounen jodi a, sektè sa li totalman an deklen, ki se sektè agrikòl la. Nou menm o nivo sektè jenès ayisyen, nou kwè fòk gen yon pwogram dapezman sosyal, paske totalman nou gen yon popilasyon ki totalman dekapitalize. Nou gen de moun la ki pèdi byen yo akoz de fenomèn ensekirite sa. Moun Matisan, moun Lyankou, yo oblije kite zòn yo, yo pa ka, yo oblije pèdi tout richès yo te genyen, tout fòtin yo te genyen akoz de menm fenomèn ensekiritè sa. Nou menm o nivo sektè jenès ayisyen, nou kwè e nou ap mande ankò yon fwa, fòk konsèy prezidansyèl de tranzisyon sa jwe a lentèlijans. Nòmalman, nou gen de preokipasyon atravè sa k ap pase nan peyi a, sur le plan social, sur le plan politique et sur le plan économique. Nou envite zanmi laprès yo pou n vin pale avè yo, pou n voye yon mesaj bay 1 Konsèy prezidansyèl tranzisyon an, pou nou di yo pèp la pa kapab ankò, sispann fè jwèt woule m de bò. Moman an rive pou yo aji, aji nan enterè, nan enterè siperyè pèp ayisyen an. Dezyèmman, n ap prezante de fason ofisyèl kandida ke sektè a chwazi pou al reprezante l nan nivo primati a, asavwa Mèt Iswick Théophin. Twazyèmman, n ap prezante a laprès yon korespondans, ladan l nou te mande a konseye yo pou yo te achemine vè sektè yo 1 kilè de fason ofisyèl y ap ouvri lenskripsyon pou moun ki enterese a pòs sa yo vin depoze dosye de fason ofisyèl, j'ai bien dit. Dezyèmman, pou yo kominike kilè enskripsyon ap kòmanse e kilè l ap fini enskripsyon sa. Twazyèmman, ki ankò pli enteresan, se kisa y ap bezwen kòm dokiman pou y al reprezante yo anndan, pou y al enskri kòm premye minis. Wi, paske de manyè pou enskri, fòtil byen ke konseye yo sòti yon dokiman ofisyèl ki di nou lanse enskripsyon, men kilè l ap kòmanse, men kilè l ap fini. Se ke yo pa fè. Men, nou konn se yon peyi ki chaje koken, ki chaje mètdam. Nou fè depo pyès yo e nou gen akize resepsyon nou nan men nou la, kote ke yo di yo resevwa dokiman an nan men nou. Donk, nou depoze yon ansanm de 18 pyès. Nou te menm, paske yo te bloke nou pou sètifika de nasyonalite, nou te menm ale avèk kanè eskolè depi premyè ane jiska filo. Nou ale avèk pwosè vèbal de fen detid li yo, yon fason pou nèg pa t di Mèt Teyofin pa t ayisyen. Paske Mèt Teyofin poko janm fè, menm Sendomeng Mèt Teyofin poko ale. Menm Sendomeng, menm Sendomeng li pa. C'est un vrai patriote, un patriote sensé, un vrai nationaliste. E nou bezwen l nan nivo sa a pou ede jèn yo, pou charye, pou ede jèn yo k ap kouri kite peyi a, epi pou charye ansanm de revandikasyon popilè yo. Mèsi.